ke w okipe lespri mwen. Ou ban m lanmou lannwit kou lajounen. Lavi m nan men w, cheri, fè sa ou vle. Lavi m nan men w, cheri, fè sa ou vle. Ou pran m ak dlo nan je, ou met lajwa nan kè m. Lontan yo te jete m, jodi ou remonte valè m. Cheri nan lavi m, ou se pi bèl kado. Pou tout zanmi m mèt rele m mawozo. Ou fè nan vi m sa lòt moun pa t janm fè avan. Fòk ou ta anndan kè m pou w ta konprann jan w enpòtan. Dèfwa mwen konpare w, men m pa ka ranplase w. Si Bondye pa t kreye w, an verite m ta envante w. Ou debake, w okipe lespri mwen. Ou ban m lanmou lannwit kou lajounen. Lavi m nan men w, cheri, fè sa ou vle. Lavi m nan men w, cheri, fè sa ou vle. Etan done ke prensip sa yo ke m te gentan ba ou a ou vyole yo, ebyen m di w apati de jodi a la ou revoke nan travay la. Bon, ban m lèt revokasyon an. Nan ki lèt revokasyon ke m ye avè w? Pran pakèt ou, kite travay la pou mwen, silvouplè. E pa kite m nan pale anpil. Ou brè maten an? Eskize si m di w sa. Ou brè maten an paske m santi w ou pale twòp, ou delala. Ban m di w yon grenn bagay, si gen pou revoke, ou k ta dwe revoke tèt ou. Paske daprè sa m aprann, daprè sa m konnen, madanm mwen vin di m ou vyole l. Patwon fè m yon bagay Jeff, si m ta di w li w ap tou fou wi. Men sa misye fè w? Misye pa ka fòse w pou w ap rete a Alex men. Li di w l ap fout ou deyò nan kay la? Pito e sa l te di m ta chache yon moun anfèmen kay pou mwen. Kwè Li pwomèt ou l ap ba w kòb li pa ba ou l. Kwè dènyèman pitit. On kou m gen pou misye wi ki fè w wè m nan kay sa toujou m pa di anyen. Paske m pa vle janm rantre a se konsa pou m sòti. M pa kwè misye. M antre nan chanm nèg la pitit. Nèg la met men sou mwen fè gade. Sa w di? M te di w w ap sezi. Kòman w di bagay la? Jan w tande a pitit. Non, replay, replay, replay. Mwen rantre anndan chanm mesye a, m ap pale avè l, m panse se moun li ye, l ap apwoche m, mesye a met men sou mwen, fè kadejak sou mwen. M pa al pale, m pa pot plent pou li, se paske m konnen avèk silans mwen m ap soti a plis ke si m te met leta nan bagay la. Sa vle di, li pran w, li fè bagay avè w, san se pa ou k ouvri pye w ba li. Wi. Patwon an day! Patwon an day! Bon, e sa k fè tout dènyèman m ap pale ansanm avèk misye, m panse mwen menm, m panse l t ap revoke m, m wè l pa revoke m. E kounye a patwon an pral gen bagay nan men l. Bon kounye a l ap tou revoke m, l ap tou revoke m. L ap tou revoke m. Ou pa t gouye non lè l t ap fè kadejak sou ou a. Non, mete m alèz, paske dosye sa mwen menm m pral ouvri l la, fò w di m jan pou m atake l. Degaje w, wè menm manman m di sa, m wè manman m pa reyaji. Manman w pa bezwen reyaji. Ou mèt poze w. Ou pral jwenn repons pa m nan. E wè, m ap di w yon grenn bagay, wè, degaje w al ban m lèt revokasyon pou m revoke tèt mwen. Paske wè. Sispann sal kò w kite m pale ansanm avèk ou. Sa k nan kè an, men kouto sèlman k konnen l. Ou vyole, ou vyole madanm mwen, patwon. Kouman Paola fè eksplike w bagay sa yo? O, o, kouzin mwen, mwen, madanm mwen, mwen, l eksplike m tout bagay. Zanmi, ou mèt ann ale, vini m pran ti kòb ke w te gentan travay pou li a, m revoke w jodi a. Ou p ap travay lakay mwen ankò. Bon, m pa gen pwoblèm non, m p ap travay, men, patwon, kouto a l file de bò. Kot ki gen pou youn, gen pou lòt. Ou vyole madanm mwen, mwen menm nan jou m ap debake lakay ou, a la jistis mwen avè w fò w di m ki dwa, ki kalite w genyen ki fè w vyole madanm mwen. Ann al ban m revokasyon. E answit, jodi a, m te tou, m poko touche kenzyèm mwa k sot pa, kenzyèm jou k sot pase a, jodi a fè m douzyèm jou, tou ban m, tou ban m, tou ban m mwa plen. Ban m 1000 dola m. E kòmsi m tande w di w ap debake avèk lajistis? Bon, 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 ou pa respekte lòd, ou pa respekte lòd, ou vyole madanm mwen, epi ou, sa w panse m pral fè pou ou la? Al revoke m baz, m p ap travay avè w. Paske ou se yon vyolè. Ou se yon vyolè. James, men sa lajistis oblije vin fè la? Bon, e ou k al chache chemen lajistis la wi la. Men se yon bagay ke n ap klarifye ansanm. Kisa n klarifye la? Ou di m ou revoke m, mwen m dakò revokasyon an, mwen, ou èske w wè m fè, ou èske w wè m revandike? Ok, ok, ok. M pa gen pwoblèm a revandikasyon. Bon, mwen revoke, m revoke tèt mwen mwen menm. Wi, m revoke. Ann al ban m kòb mwen. Nou fin avèk sa. M p ap revoke w ankò. Ok? Bonswa Kim. Bonswa. Sa vin fè kote? Ou menm ou gon GPS sou mwen tout kote m yo la. Ouf, kanmenm, e zanmi m ou ye, kote w ye m ap toujou konnen. Zanmi m ou ye, m pa di w pa zanmi m. Bon, m konprann ou. Sa w vin fè la menm? M konprann jan w ap pale ansanm avè m nan. E ou gen tout dwa w pou pale jan w ap pale a. M vin santi eskiz lan, padon an li pa sifi. Paske m santi m fè sa twòp. Toutan nou nan woy woy, apre sa m vin mande w padon. Men jodi a pou yon dènyè fwa, ou pa ka padone m Kimi? Padone w pou kisa? Pou tout sa k te pase yo. Kounye a la w panse m pral zanmi w ankò Queen? Apre tout sa w fè, w panse m pral zanmi w? Mwen chanje. Ou chanje. Chak tan w vin mande m padon, e sa w di m? M pa toujou di w li konsa. Ou ka wè sa sou vizaj mwen ke m chanje. Ou chanje wi. Bon, sa k pase w menm ki fè w vin mande m padon la? Ki bèt ki pike w menm? Mwen chanje, Blood chanje. Blood al legliz, Blood al lekòl. E l ap fè m ri wi. Bagay pou ri, e serye. E pa ri pou m ri. Avèk tout nonm mwen. Ou pa tande sa yo toujou di? Yon dènyè fwa, silvouplè. Yo toujou di. Yo konn di yon bagay, m tande, travayè a pa janm, li mèt vann zouti l, li pa bliye metye l. Mwen menm m bliye metye m. Ou bliye, yo pa janm, ou mèt vann zouti, yo pa bliye metye a non. M pa nan bagay kidnapin ankò, se kè m k ap pale. Si w wè m di w m chanje, m chanje pou tout bon. Monchè, ann fini avèk sa. Ou konnen, M pa nan bagay sa. Tande byen, ou se yon anplwaye ke mwen renmen anpil. Ou ap travay mwen avèk mwen depi lontan. Ou gen lanmou pou mwen, ou gen lanmou pou madanm mwen tou. Ah, ann kite sa. Ou konnen m pa t ap janm ka revoke w, James. Valè bagay w ap fè m ki pa fè m byen. Ou konn pèdi kòb anndan? Non, ah! Monchè, m konnen dwèt ou pa long. Bliye bagay revokasyon, oke? Oke? Ou pa di m anyen non. Pou sekirite ou pi rèd wi patwon. Ebyen ann ale. E sa m renmen ansanm avè w la wi. Ebyen ok ann ale. Fò poze w. Apati de jodi met grenn ou nan kòd. Met grenn ou anba minòt. Oh oh. Ebyen ann ale. Ma chérie. M pa gen pwoblèm. Sèlman sa m vle nan moman an, se ke nou ta tounen jan ke nou te ye an. M p ap ka zanmi avè w, m p ap ka nan zanmi avè w ankò. Silvouplè Kimi. M pa gen pwoblèm, m ka toujou nan pale avè w. Men kijan m ap pale ansanm avè w. Ou wè m nan lari a la, ou salye m, m salye w. Men mwen menm ansanm avè w, nou p ap ka zanmi ankò Queen. Lè m rele w, w ap pran apèl mwen, lè m ekri w. Ok, m ap zanmi avè w nan sans sa. Lè w ekri m, m ap toujou reponn mesaj ou. Lè w, oh, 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 pa fè m sa. M p ap sòti avè w. M pa mande w pou sòti avè m non. Anben wi, m di w lè w ekri m. Paske m konnen w poko padone m vrèman, ou pa fè m konfyans. Men ou ka fè m kredi. Anben sa m di w, depi w rele m, m ap toujou pran apèl ou, ou ekri m, m ap fè w repons. Men m p ap janm sòti avè w ankò. Padone m silvouplè. Dakò, pa gen pwoblèm. A tout kè w. Dakò. Pa fè bagay trèt sa yo avè m. Ki bagay trèt m fè avè w la? M di w wi, m padone w. Kimi, mwen chanje. Dakò, m wè w chanje. Oh. Sa w konprann patwon, patwon misye revoke wi. Tout travay fèt wi patwon, misye revoke wi. Men misye pre w. Men. W ap bezwen ti kras respekte moun tande sitwayen. Men kisa patwon? Oh! Misye pa ka revoke ok. Raple misye sa. Kisa? Misye pa ka revoke. Yo pa mande w kisa? Like 15 kòb vre? Kòman l pa ka revoke a patwon? Zanmi, si w ap pèsiste ou menm m ka revoke w. Klè patwon. Mwen di w misye pa ka revoke se fini. Mwen menm k ap siyen lèt la misye. Mwen menm k ap siyen lèt la. M respekte w. Pil fal ou byen gwo. Pa mwen menm papa. Pil fal ou byen gwo patwon. M pral bay misye yon lèt reprimand. M pral reprimande misye. M pral bay misye yon lèt de blam. M pral bay misye yon lèt de blam. Ok. Frekan. Sou moun. M padone w tande. Si m pa t chanje la, lè konsa m t ap gentan di w yon gwo mo la. Paske m pa ka, m pa ka nan tout bagay sa yo. Depi w wè m di w m chanje, m chanje pou tout bon. Ebyen, jan w wè m ap pale avè w la, ou wè m pa kwè w. M di w konsa, depi w rele m, m ap toujou pran apèl ou, ou ekri m, m ap fè w repons, men m p ap janm sòti avè w. Ou pa padone m? Lè m kwè a 100 pou 100 ke w chanje vre, m a sòti avè w. Mwen chanje. Epi pou m byen di w tou, Lucia, m panse ke yo lage l. Paske Blood kite tout bagay sa yo. Dakò. W al wè l? Wi, m al wè l deja wi. M konnen, konnen e zanmi m li ye, m konn tout bagay. Ebyen ok, dakò. Dakò. Mon ami. Kounye a la m t al nan sòti ak Queenie pou l fè kidnape m wi. Lè m kwè a 100 pou 100 l chanje vre, lè sa a m a sòti avè l, apre sa, depi l ekri m m ap toujou reponn mesaj li men m pa pral sòti avè l. okipe zòn nan. M ap panse sou. Cheri, kote w pral la? Baby, pi devan m ap rive la wi cheri. Oh, men yon peyi ensekirite konsa, kot machin ou? Ah bon, jodi a m te deside fè yon ti pwomnad, ok? Mwen avèk sekirite m, anyen p ap rive m cheri. Oh cheri, wè ou bliye fè m salye w. Ah. Talè m pa konprann patwon. Kisa li ye? Ki what the fuck sa? Kòman sa? Ki bagay bo sou tèt bouch sa patwon? Sa e bagay amoure amourèz li ye patwon. Kot sa regade w James? Li gade m, li gade m, paske m la pou m pwoteje w epi pou m sèvi w, li gade m. Kounya e peye m peye w pou w antre nan vi prive m? Sa pa, oh oh, ou talè ban m di w yon ti pawòl. Ou menm ou pa okouran patwon an li menm l ap koze a pitit fi w la ou menm? Kot sa gade w James? Li gade m, li gade m. Paola granmoun mwen granmoun wi. Bon. E pou tèt sa yo peye w anndan? Bon, wè bagay sa? E pou siveye nou se pa pou antre bouch ou nan afè moun non. Wè bagay sa? Fò lajistis konnen l. Fòk dcpj, tout enstans yo nèt konnen l. E m pral nan ministè. Cheri, ou pa bezwen fatige. Ok, ou pa Manman pitit ki bagay, ki koze sa? Wi manman pitit menm wi, kot sa gade w? Please, please baby. Ok, ou pa bezwen okipe. E pa madanm nan deteryore nèt mesye. Non, men ou menm tou fò ou pale. Ou menm ou deteryore nèt. Fèmen bouch ou la! Cheri eskize m. Ok baby. Ou mèt antre lakay, m ap jere sa aprè sa n ap pale lè nou rive ok. De tout fason, pa veye dèyè Paola pou mwen epi pa veye m. Paola gen vi pa l, mwen gen vi pa m tande. Bon, bon, wè lòt semèn nan poutèt frekans w fè a ou pap ka antre nan bagay Kounya la, m pa konprann. Apati jodi a, m pa vle w foure bouch ou nan sa k pa regade w ankò nan kay la. Li gade m patwon, li gade m. E Pa kite m reprimande w pou bagay sa ankò. Reprimande pou reprimande, e tèt ou pou reprimande. Paske, paske w a pa, w a pa, w a, patwon ban m di w yon dènye grenn bagay. Si w santi w pa alèz nan kay la, w mèt di m mennen w yon kote al fè yon 5, 6 mwa nan sikatri, m ap mennen w wi. Gade yon tenten. W ap alèz wi. Kounye a, ou vini pou derespekte m? M pa derespekte w. Paske wout mwen w ap pran, m santi kèk jou w deteryore. Mwen menm, wout mwen wè w ap pran, m wè se dèyè yon revokasyon w ye. Mache ann ale ban mwen. Mwen rele w se pou m kapab kesyone w de yon bagay ke mwen okouran. Paske m sonje mwen menm avèk ou ke nou te fè yon bagay, mwen wè ou rele James, ou al eksplike sa k te pase antre nou. M ta renmen konnen pou ki rezon ou oblije al di James sa. Ou gentan fache pou kòmansman an. Gen rès toujou. E pa sèl James m ap di sa non, tout konpatriyòt ou yo m pral fè konnen ke w fè kadejak sou mwen. Kòman sa w ap di tout konpatriyòt ou pral fè konnen? Kòman sa? On desen pou m fè pou ou pa konprann? Epi m tande w di on bagay nou te fè. On bagay ou te fè? Kòman mwen te fè a? Nou te fè. Se mwen menm avèk ou ki te fè l. Ok. M pa t fè l pou kont mwen. Ebyen ok. Sa ou gen pou ou pral di l lajistis. Tande cheri. Ki bagay lajistis w ap pale la? Jan w tande l la wi. Oh. Kòman lajistis la? Ou gen grenn nan bouda w cheri. W ap mache w pral devan pou w al diskite sa ansanm avè m devan lasosyete an. Paola, pa lapèn pou pou sa k te pase a, pou oblije pral rele pou pou di w pral ou pral bay li nan lajistis. W ap bege kounya. Ebyen se sa w di a ki koz mwen. Kwè se patwon, se mesye sesi, mesye sela. Kounya apa w pè m, apa w ap pale piti devan m. Ban m di w cheri, w wè sa w wè m di w lan m fini. Ou gon sèl bagay pou fè pou mwen pou kounya, pou m fè yon ti pe bouch mwen cheri, w wè kay Alex t ap imilye m pou li, kay manman m nan nou te fè konplo, nou te fè manman m vann li an, ki vin sou non m pa konnen non Alex ou an, ou pral fè Alex ban m kay sa pou l pase l sou non m epi, ban m di w, pou Paola ta vin tonbe sou bouda, lè nou wè m ap beke devan pòt nou an, nou genlè panse e konsa m ye fou. Paola. Paola kisa? Woy, tande m, silvouplè cheri. Ou di m sèl opsyon ki genyen. Cheri se pa sèl, pou lenstan. Ok, ok, kite m pale. Ou di kay ke Alex te achte a, fòk ke m ba ou l. Kay manman m nan. Men tande, Alex te gentan pale avèk mwen deja. Kay sa, li te gentan fè m konnen ke l pral voye l sou non Melchie. Kite mele baton m. Sa vle di m p ap kapab fè sa. Debouye w non chere, men si ou ka pa ka fè sa, sa se chwa ou ka pa chwazi fè l, mwen menm m ap fè sa m gen pou m fè a. Tande, m prèt pou m ba ou tout lòt kay ke w bezwen. Non, se sa m bezwen, kay manman m nan, imilyasyon sa m p ap pran l nan men nou. Sa fini jodi an, e dènye bagay la pou te fè. Ok, tande m. Ou k mache machin ou. Tande, m la m kapab ba ou tout sa ke w gen bezwen. Ou deja wè Alex li menm li pa bezwen w. E mwen menm ou konnen pòt kè m li ouvri deja, l ap tann pou w antre sèlman. Men, m panse ke si ke ou aksepte pou nou fè yon vi ansanm, M pa konnen, ban m di w, ou konn sa ou pral fè pou mwen la cheri? Ou pral pale avèk pitit gason, pitit cheri w la pou di l ban m kay mwen, remèt mwen kay mwen, mete kay mwen sou non m, epi vin kote m vin di m sa fèt. Paske mwen menm m pa ka nan rans sa ansanm avè nou, de, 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 se, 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 m pa nan bagay sa ankò, ou gen pou pote. Men Paola, sa w di a li enposib cheri. Kèt menn. Fò m ta jwenn Alex wi pou m pale sa ansanm avèk li. Oh oh, mi amor. Mi amor, pran son. Como está? Pran son pitit, pran son, pa pale avè m konsa. E bagay sa m rayi avè w la menn. Nou fin pase yon plezi menn. Ban m di w cheri, m te di nou penitans gen lè l. An palan de plezi cheri, wè, ou konn ki pi gwo regrè m gen nan tout istwa sa? Se paske m te kouche avè w. Ou pa t dous? Ou pa t dous? M te kouche avè w nan sousi pou m te jwenn yon antant pou m te ka pran Alex. Men kounye a bagay yo gaye tande. E Melchie, nou te pran pou ti sent, pou timoun ki pa ka kase yon ze, men l gen nonm li tande. Nonm Melchie sot lòt bò, nonm Melchie vini. Se kote l m pral la, m pral pran l pou m vin mennen l bay Melchie. Devan Alex, devan nou tout ki t ap pran pòz imilye m nan. Kounye a se mwen k pral sèvi avè nou. Nou wè kay manman m nan, nou te fè manman m vann li, nou te pran l pou n te ka fè m pase mizè manje kaka devan pòt nou an. Ebyen kay sa ap bak tande, e pou mwen l ye kounye a tande, ou tande sa m di w la, Alex pral vire tout bagay sou non m nèt. E ou menm, m poko wè sa m ta fè avè w. M genlè pral di Alix konsa m bezwen w kòm kado, m bezwen tèt ou sou yon plato kòm kado. Paske nou frekan, nou soumoun. Epa w kanpe w di konsa Melchie gen lòt. Paola piga e rayi w rayi tifi a epi wap fè fèzè sou li non menn. Evre ebyen m pata jwenn nonm nan gon bèl nèg la ki vini la cheri tou dan ble k pral ede m gaye bagay la rèd rèd mèt la. Eyy non bagay sa fò Melchie konnen. E pa de Melchie sa w tap pale a? Wi men se Cheri avanse men nonm ou men mari w men nèg dous ou. Ansyen bon toujou bon vini vini. Ban m di w, e li menm? Wi se li. Tifi sa son rizyèz li ye anba ti vant machann lèt li ye. Tifi sa renmen ansanm avèk on yon ki rele Alex. Li fè nèg la kwè nan li pran pòz son afè li ye pran pòz ti sent li epi tou te gen nonm li anba chal. E byen w te vin dèyè. Kote w rekonèt li? Èske sa l di a e vre mesye? Wi ou tande papa Alex rich, ou pote bouda w vini, ou pote bouda w vini, kounye a apa w te gen nonm ou, e te plan w, antouka mesye m kite w pou pale avèk madanm ou fanm dous ou, degaje w pran fanm ou tande cheri, vye bagay. Depi kilè w isi? Men m gen yon semèn isi. M mache m al kote kote w te ye an, m pa jwenn ou. M rele w sou telefòn kote w konn rele m nan, m pa janm jwenn ou. Epi kòman fè se a demwazèl sa m kwaze w? Bon, m kwaze ansanm avèk li e epi li di m konsa ke l pral montre m kote w ye. M wè w ti jan kenk, sa k pase? M pa gen anyen non. Men m wè w sispèk cheri. Non m pa sispèk. Ou pa t kontan wè m? Wi m kontan wè w. Hein? M kontan wè w. Anben gade m nan zye non cheri. Ou gon bagay? Non m pa gen anyen non. Men m wè jan w te konn ye a ou pa konsa avè m. M toujou menm jan. M toujou menm jan. M pa kwè w ta fache poutèt tout tan sa ke m fè a, m pa rele w an ki koz sa. Men w te konn kòman bagay yo te ye cheri. Men finalman, m di w sa k rive a kounye a. M vin isit kounye a la pou m vin pran w, pou m vin marye avèk ou paske m gen yon pakèt byen kounye a cheri. E tout sa m gen yo se pou ou yo ye. Ou konnen ke m toujou renmen w. M lite, m soufri, m bat fredi, se yon sèl ou menm sèlman. Men pwoblèm ki genyen an, se paske m ap plede rele w m pa ka jwenn ou. Nimewo ke w te konn rele m sou li an, m rele w m pa ka jwenn ou sou li ankò. Se sa k koz fè w pa janm tande m. Ou wè jodi an m deside m pou m antre. Fòk mwen wè w kanmenm. M gen yon semèn isit. M renmen w se vre. Men ou konnen m fiyanse. Ou fiyanse cheri? Wi, m gen Malgre tout sa k te pase yo? Men se pa nye m nye tout sa, tout sa w di yo la. M pa t janm tande w. M pa t panse w vivan. Pa bliye lè w ta prale a tout sa m te di w yo. Enben finalman cheri, sa w fè? Paske se pou ou m vini. Paske m ap panse a tout mizè ke n te konn pase yo. Ou konnen m renmen w anpil. Alò m te renmen w anpil. Ou pa renmen m ankò? M toujou renmen w wi. Ban m yon ti tan pou m reflechi. Men nan konbyen tan konsa? M pa ka ba w yon nonb de jou. Mwen ok. Mwen ok, m kontan wi. Mwen menm tou. Paola, m ap chèche w tout anndan m pa jwenn ou. Ebyen manman, fò m ret pou kont mwen pou m konstwi plan batay mwen. Epi nan lari an ou vin chita? Ebyen, e la m ka fè tout sa m gen pou m fè. Pandan w ap di sa pitit, m sot fè yon bagay la. M sot pale a mesye Alix, m ba l yon ultimatum. Kòman sa? Ou wè kay nou an? Kay li te achte pou Alex la bay. Wi. Ebyen cheri m di misye konsa kay sa se sou nonm pou l ye la. Si l pa mete kay sa sou nonm mwen menm m ap mete lapolis nan bagay la, lajistis tout bagay. Men Paola m konnen m te di w bagay lajistis sa, m di w bay sa vag. M pa t di w sa? Manman mwen jis di l sa pou l te ka aksepte. Vrèman vre l aksepte nan jou yo la l ap vin avèk avoka pou nou pou m siyen kay la pral vin sou nonm. Madam Melchie, franchman, franchman, ou fè m sezi. Ou fè m dekonstonbre, ou demantibile m. Non pa sou mwen konsa. Ban m di w yon ti pawòl. Ban m di w yon ti pawòl. Kounye a pou w gen kè menn. Jan w konn mesye Alex renmen w menn, epi poutan e sa w fè l menn. Kisa mesye Alex te fè w ki mal? Kisa l te fè ki mal menn? M panse se kesyon w t ap poze m epi m t ap dwe eksplikasyon pou m ba w eksplikasyon. Sa pa gen eksplikasyon menn. Ou pa t dwe kite nèg la rive nan nivo sa pou l damou w. Bon, ta mande m sa k pase. Ou mèt pale m ap tande w menn. Franchman bagay la e pa mwen l rive men l deranje m menn. Ebyen jan w wè w santi w lan e konsa m santi m tou wi nan moman an. Paske m pa t okouran m pa t konnen si misye t ap vini. M konnen m te avè l. Men bagay lontan sa li te vin pati ou konnen moun yo ap plede mouri. Y ap sot Meksik y ap travèse y ap travèse Etazini y ap plede mouri san rete. Mwen m panse misye te mouri paske se yon moun m pa janm tande. Li pa janm rele m ni ekri m epi e konsa m rete m wè l parèt sou mwen. Kounye a la ou menm malgre l rete l parèt sou ou a, ou pa fout fè misye retounen 2 pye devan, anba kalòt pou di misye konsa ou gentan bay kè w avèk yon lòt moun malgre sa ou resevwa misye ou menm. M resevwa misye? M pa resevwa l non James. M pa resevwa misye non. E pou bon konnen m gentan fiyanse avèk Alex. Li vini se vre li di m l ap marye avè m. Fiyanse ou pa, kounye a e si nèg sa vin tounen yon pèsekisyon nan relasyon sa? Si l vin tounen yon pèsekisyon nan relasyon sa, ou panse mesye Alex pral alèz li menm? Yo, antoulèka, ou nan wout pou pèdi mesye Alex wi. Kòman pou m pèdi mesye Alex la? Bon m gentan fiyanse avè l epi w konnen se li m renmen. M pa renmen moun sa ankò. On relasyon gen lontan sa depi oh mezanmi ebyen ki mòd kè sa? Ki mòd renmen sa? Lè mesye Alex konn sa, wa konn jòj. Kòman m ap konn jòj la James? Lè l konn sa, w ap pèdi nèg la nèt. Poukisa w pa di w ap ede m? Ou wè sa k fèt la se pa mwen k fè l. Just di w ap ede m epi ede m jere sa. Al pale avèk Alex pou mwen silvouplè. Eksplike l tout bagay. Al pale avè w, al pale a Alex baz mwen. W ap pale avè l yon fason pou l pa vin sou mwen mal, pou l pa gentan mete yon pakèt lòt mit nan tèt li. M konnen w kapab. Kòm gran nèg pa konn tire kou sou moun, men misye ap fout yon sanksyon nan mouda w wi. Ou tande sa m di w la? Ou pa ka pale avè l pou jere tout bagay nèt? W ap mal jwe baz. Ou nan yon match menn w ap mennen 4 a 0 nan yon match, gad jan kounye a, gad jan w kite ekip la egalize avè w menn. E mwen ki ta vle sa? Ou raz baz la. Al kòmanse mwen, tanpri, m ap fini. Ou raz menn. Kay mwen ap rele m chèmèt chèmètrès. E se pa sèlman sa non m gen pou m fè. M p ap soti blanch manman. Nou pa t vin la pou bagay sa yo. Ok pitit mwen, m byen kontan. Si m di w yon bagay w ap sezi. Di m cheri, di m non. Afè Alex m te tande a Mèchi a, m kraze sa plat. Bon? Wi, e mwen k pral marye a Alex kounya. M ap tann li rive sou mwen la. Fò l vin kriye nan bra Paola. Ok pitit fi m, ou konn sa m ta swete? M ta swete w byen jwe Paola. Met fanm sou ou pou pa echwe nan plan yo. Pa enkyete w cheri doudou, tout bagay ap pase kòm previ. Enben ok pitit fi m, m ap vire wi, m gon bagay m pral regle la. Enben ok, ale non cheri. Dakò bebe. Mesye Alex. Oh, James. ¿Cómo está? Bien. ¿Y tú? Bien. ¿Cómo pasa la noche? Muy bien. Ok, ok. Espanyòl sèlman ou pale dènye moman sa yo? Wi, men nouvèl sa m pral ba ou a, m ap resi pa ka ba ou l an espanyòl, paske nouvèl la twò konplike. Sa k gen? Ou gen moun mouri? Patwon, e pa mwen ki gen moun mouri non, e ou ki gen kè brize. Daprè sa m aprann, nèg Mèlchi rantre. Ki nèg Melchie sa? M pa konprann. Ki mòd bagay misye ap vin rakonte m la? Jan te, bon sa poko janm anyen non. Sa poko janm anyen. Non sèlman nèg la rantre, nèg la bezwen marye l menm. De ki Melchie w ap pale la? Melchie, Melchie, madam Alex, si w pa byen konprann. Di Melchie te gen yon lòt nèg la? Bon, vire tounen, m ap pale a Melchie, m mande l èske l pa gen lòt moun li wè l renmen, li di m non. Pou w di Melchie te gen yon nèg, nèg la rantre. Mesye Alex, ou genlè pa konprann sa m di w la. Li di w l pa t wè lòt nèg li renmen, men kounye a nèg li renmen an, selon latik, nèg la rantre. James, ou kwè se bagay serye w ap pale m la? Mesye Alex, pa gen manti nan sa non, pa gen mank nan sa non. Premye moun ki enfòme m bagay la, se Paola. Ou konn Paola se yon djòl manje atè l ye. M panse se pawòl anpil l ap pale. Men kounye a, lè m al kot Melchie, Melchie konfime m. Li di m sitwayen an rantre. M oblije mwen menm, m pa gen way m ka fè. Melchie anba la. Kote? L anba la. Wi, l anba. Melchie anba. Mesye Alex, piga w al jwenn machin frape w non, pitit gason m. Men nèg sa jan w li la, fò m jwenn a misye wi. Ban m di w Melchie, m pa konprann. Hein? Di m sa m, di m sa m tande a e pa vre non menn. An kounya Melchie pou te gen lòt nèg sou mwen la epi ou pat janm di m sa? Konsa w annik parèt sou mwen. Ou pa wont kounya se nan bouch yon moun map tande w ou gon lòt nèg? M tande nèg a te lòt bò nèg la antre vin fè makak menn. Ou bliye sa m te di w? Hein? Lè n te fin fiyanse a. M mande w èske w pa gon lòt nèg ou renmen ou di m non. Men m pa gon lòt nèg m renmen. Kòman manti m t ap ba ou a? E lòt nèg sa m tande ki antre k vin marye avè w la Melchie? Ebyen tann mwen non, kalme w pou m eksplike w sa k pase a. Kote w jwenn a nèg sa? W ap kalme w pou m eksplike w sa k pase a? M ap tande w. Se yon nèg m te genyen depi avan menm ke m t al travay kay madam Liliane nan. Okontrè, se li menm ki te chèche travay lan mete m avan l pati. Paske l te di m li pral Chili, lè l sot Chili, l ap travèse Meksik, lè l sot Meksik, li pral usa. Bon, w konnen moun toujou ap mouri nan wout sa yo. Mwen m panse l mouri, paske m pa m gen lontan m pa tande l. Li pa janm rele m, li pa janm ekri m, epi m byen sezi m wè l parèt konsa epi l di m konsa o l vin marye avè m. M di l m gen mari deja, ou konnen byen e ou m renmen epi w ap fè sa. Epitou m pa renmen sa w fè m nan non. Sa se vèsyon sa w ban mwen. M pa gen pwoblèm non mèsi. M pa gen pwoblèm ou ban m yon pawòl. M kenbe l, m wè fim w ap jwe. Kote bag la ki te nan dwèt ou an? Cheri m retire l. Ou retire l? M retire l, m sere l, paske w konnen lari an pa bon, talè yo pral pran l nan men m. Bagay nan pòch mwen. An sa vle di la, ou pral rankontre avèk nèg ou an, ou pa ka moutre l ke w fiyanse, kounye a w retire bag la ou mete l nan pòch ou. E pa sa w di a, e pa m di w poukisa m retire l. An, ou pral rankontre avè l, ou retire l nan dwèt ou. Ou pa konnen lari an danjere. M te gentan konnen, m te gentan konnen la fò m te kenbe w. Ou wè manti, ou konn kouri, ou pa konn kache. Sa vle di ou pa vle pou nèg ak ou wè ou gen bag nan dwèt ou, kòm li vin mande w marye, ou pa ka di l non, ou retire bag la ou mete l nan pòch ou. Pa gen pwoblèm. Ou te di m son bag lò l ye. Ou mèt tou rete, ou mèt tou rete avèk nèg ou an. Mwen m pa vle vin entèwonp maryaj nou. Ou mèt rete avè l, marye avè l, fè tout vi w avè l. Mwen m pa chache. Kòman, kòman ye la m te bezwen? Si w te fyè, e pa nan pòch ou t ap mete l, ou t ap kite l nan dwèt ou. M ba w eksplikasyon deja, m pa wè rezon w pran desizyon sa. M di w sa deja poukisa m sere bag la. Rete avèk nèg ou an tande. E pa ou la ki te gen rezon. Woy, sa w ap fè m konsa? Pa manyen m non menn. Pa manyen m non. Rizèz pa sou pa. Wè, m di w sou mwen, m ap vide w atè e menn. Grimas. Epi wè, si w chache konn kote m ye, sa w pran se pa w. Alex! Yon eksperyans ki kite kè brize. Fè yon jou m deside di m pa pran lanmou oserye. Fè rezistans pa t vle avantire m. Chak fwa mwen rankontre lanmou m te anvi lage pye m. Men depi m fin kontre w, anverite m chanje.